Sa fè m ap mande w, èske Ayisyen oke? Nou tout fou. Yo ta sipoze teste mantal nou pou nou wè, pou yo wè kisa, kisa k pase Ayisyen. Lòt Ayisyen an vin la li menm li pran kouto l touye pitit li. Hein? Ou vin nan yon peyi se favè yo fè w antre nan Biden. Ou touye pitit ou. Lòt la menm moute sou entènèt l ap fè kaka l gon foli vwayaje nan mouda l. Li di w wi Estefani vòlè paspò l. E menm nan rèv, misye poko menm konnen si l ta gon paspò. Si l ta vwayaje. Hein? Epi l fè moun ap ba l atansyon, pran pèn pou li, fè sesi, fè kaka. Men lòt la vin la li menm, li sot Chili, li vin la yo ba l yon ti food se pou l manje a madanm ni pitit li, li kase tèt fanm nan pou li. Lè w vin la nan peyi sa, yo ba w sa an fanmi, lage l nan men fanm nan. Evite pwoblèm, tande zanmi. Mwen menm lè m te fèk vin isi, m vin pou kont mwen, m pa vin a madanm a pitit. Pou kont mwen m vini. Yo ban m pa m nan, ki gen 600 dola pou m manje, epi yo ban m 300 dola ki gen kòb likid sou li, fè 900 dola chak mwa. Nan kay kote m te desann nan, moun yo pa manman m, yo pa papa m. Se wè m wè m ap manje. M annik tou pran l, m lonje l bay.